M se yon ti pitit Tòyèt ki fè anpil efò nan lavi m pou m reyisi. Si m gen 10 kòb yon moun gen pou l ban mwen, ban m 10 kòb mwen. Paske li enpòtan pou mwen, dèt la la lontan, e jodi a m bezwen peye l. Si nou milyonè, nou fè kòb nou an mal, nan tiye moun, nan fè asasina, nan kidnapin, nan vòlè kòb Petro Caribe, nan vòlè kòb karavàn, bon mwen ti kòb mwen paske m bezwen. Fè kòb lan dwòg, m bezwen kòb mwen mwen. Se sa ki enpòtan. Kyèt, gadon pawòl mesye. Lendi 3, se jou ke li t ap retounen al Florida. Alò la, l ap pale de septanm. Alòske mwen di nou, Rony rantre isi an jen, misye malad, e tan dam nan ap di a, Rony ankò malad, li gen kowonaviris. Rony bloke m. Lè m antre nan telefòn pou m rele, li bloke m. Lè m di sè m yo, èske li pa li te gen kontak avèk sè m yo, ki lè gen randevou pou m pran papye a, li bloke sè m yo. Lè m al nan Facebook la, m di m pral pale avè l nan Messenger, li bloke m nan Messenger. M di, o o, m di ban m rele pitit li an pou m konnen pou sa k pase. Lè m rele pou m al nan pitit li an nan Messenger, pitit lan bloke m tou. Yo retire foto nan Facebook lan, yo retire foto nan WhatsApp lan, ni pitit li an, ni li menm. Depi lè a, m pa janm ka tande l. Li tou, 70 000 dola a nan men l. Depi lè a, Bob se. Li tou bloke m, men depi le 3 septanm, kòb la nan men l. 3 novanm, 3 oktòb fè yon mwa, 3 novanm fè 2 mwa. Li bloke m tout kote, m pa janm tande nouvèl li ditou. Bob se ou k pou fè yon kout lanbi pou mwen, m pa konn kòman w pral fè l. Se, si w rele m ou pale avè m, n a pale pou di m kòman pou m peye w. Bob se, m voye mesaj sa ale. Pou w ka ban mwen kisa w ap di m. Kijan w ap fè sa pou m ka konnen? Kòb la t ap separe. Nou konprann. Non, nou konprann. Nou tande, nou konprann. Sa ap rete konsa, Theriel, sa ap rete konsa. Alò, ann pran dam nan. Moun k ap fonksyone sou nonm yo, ki pral sou rezo sosyo, k ap bay kòb sou bagay. M ap pran ni moun ki di a, ni konplis ni w ap tande kaka k ap bagay. Dam nan ap pale m de bay Mercedes, mezon Mercedes, li te konnen m, m te bay 7000 dola. Mande m dam, m t ap mande l renmen. Bagay sa yo, mande m dam nan m pa konnen. Mande m kote mezon Mercedes sa ye m pa konnen. Dam nan bezwen gon filè se Rony Colin. Avèk tout respè m gen pou fi. Paske mwen m respekte fi anpil. M pa pral ironize yon moun. Men yon moun ou frekante moun ou konnen. Ou pa ka pral ou pral file yon moun san ke w poko konn kiyès li ye. Yon mafyez, li nan sektè mafya. Se yon mafyez li ye. Li lè y ap fè montaj yo se rèv yo se elimine Rony Colin pandan se tan yo pa dwat devan Rony Colin. Fò klin. Rezo a li demonte. W ap tande moun ki gen pou pran kòd anndan rezo sa. E tout moun ret branche. W ap tande moun ki gen pou pran kòd. E gen de moun serye ki gen pou pran kòd nan peyi Dayiti. Ekri sa. Non. E s on gwo bagay ou di la ankò. Donk gen ti enfòmasyon ou genyen. A, ret branche. Ret branche. Paske mwen m pa janm kite anyen konsa mwen. Alò ke ou ta konprann on moun, li nèke parèt. Li di ke l te pran 70 000 dola. Pou afebli yo te resevwa yon kòb pou li fè, pou falsifye yon papye ki pa gen okenn rapò avè. Ala odasye nou odasye. Alò mesye pou n pran sa pou n al pase nan espas nou an. Mesye m pa janm sou rezo sosyo yon fwa. M pa janm lan ekri avèk moun. M pa janm lan voye voice bay avèk moun. Odasye nou odasye mesye. Ala odasye nou odasye mesye. Men nou mechan. Nou mechan mesye. E pwoblèm nan se yon pwoblèm politik li ye. Paske m te rete bò kote pèp la, malgre tout òf yo, m pa t pran yo. Tout moun ki se nan Zenith se sipè sa l ye. Men jodi a la yo bezwen fèmen emisyon sa a. Menm sa yo kreye kòm pwoblèm lakay yo a, yo bezwen lage l sou do pitit. M ta renmen gon seri de espas, konbyen moun yo konstwi, konbyen moun yo pwodui. Men chak grenn moun ki lan Zenith se yon grenn sipèsta li ye, sa m di nou menm. M pa fòme yon grenn sipèsta. M pa fòme yon grenn moun pou ap mache detwi moun epi pou montre w ap fè bon bagay nan sosyete a. Se pa sa mwen menm m ap fè. Paske m konnen Morin te nan radyo nou tèlman rayi Morin, nou te prè pou n touye l. 102.5 FM. Se youn nan bagay ki te fè m pouse Morin kòm direktè. Paske m di si nou touye n ap yon direktè jeneral radyo a. M fini mwen menm, m kanpe dèyè tout sa m di e m kanpe dèyè tout jounalis mwen mwen menm. 102.5 FM. On moun konsa m ye. Jodi a nou tèlman ou boulvèse m avèk radyo a paske radyo a devni ekout. Se vye grenn emisyon Theriel la k ap bay pwoblèm la. Vye grenn emisyon Theriel la m dwe mouri, Theriel dwe mouri, jounalis yo dwe mouri. Jodi a m ap travèse yon kriz nan radyo a la. M pa ka gen yon grenn jounalis k ap evolye anndan radyo a. Depi m gen yon grenn jounalis k ap evolye anndan radyo a, yo fè tèt jounalis la gwo. Kisa m fè? N n ap fè milyon nou, m pa rantre nan milyon nou. Men machin nan, m ap di tout moun, mwen te achte machin nan nan Apollo Motors. Menm gwoup moun Bon Gou yo. E lè m t ap achte machin nan, patwon an te la. Lè m t ap achte machin nan, patwon an te la, m te bay 3 kat pou yo t al peye, pou yo t al touche machin nan. Sistèm nan fè yo pa t ka touche sou kat la. E m te gen Makeli Pierre, Mikanòl, Iska, ki te akonpanye m lè m t al achte machin nan. Se sa m fèk desann Miami, se Miami m t ap vin achte machin nan. Se machin mezon m toujou woule. Se machin nan sot nan mezon isi, se l sot nan mezon lòt bò, mwen fè l. Se konsa m toujou fè l. Mwen di w gen yon gwo jounalis de gran kalib, m pa bezwen site non l, paske li pa konsène, avèk patwon misye ki te la, lè m t ap achte machin nan. Jodi a, paske l genlè te benyen vòlè machin nan, li pa wè machin nan, epi li di w machin sa, se yon machin mwen te vòlè. Ki kote m t al vòlè l la? Nan mezon Apollo Motors? Men m sot ba w e bagay bon peyiman yo wi, m sot ba ou yo wi TT. M ba w foto machin nan. Men yo sou ekran la pandan w ap pale yo ap vire la sou ekran. Wi, men sou ekran. E m byen di mwen di machin nan, mwen vann aprè m fin te manke fè yon aksidan nan Plato Santral, mwen vann Patrick Dumornay machin nan, se Patrick Dumornay ki t al pran machin nan, kote m te foure l nan jaden bannann nan, avèk yon, paske lè aksidan an, kòmsi olye m al antre, m al lage kò m nan yon falèz, m wè yon ti jaden bannann a bò a goch mwen, m boup, m antre ladan l. Depi lè a, mwen, menm a moun te gen pou machin nan, m rayi l, m manke mouri. M vin pè machin nan. Patrick Dumornay ki pran yon bagay la, l al chèche machin nan nan Plato Santral. Non men, èske, non men, èske se yon sèl BM nwa sa w te gen oubyen w te gen yon lòt tou? Eti, yon sèl la m te gen. Yon sèl la. Pa t gen de, pa t gen twa. Alò, si moun nan kapab di l, ke l jistifye l, mwen menm mwen bay prèv deja. M bay prèv, paske tou, moun nan tèlman nan manti. Si m gen yon machin mwen vin vòlè, ann antann nou. Se paske n ap viv gen de moun kòmsi ki pa gen anyen nan tèt li. Si mwen menm mwen vòlè yon machin, lajistis oubyen dcpj t ap vin arete mwen, oubyen komisè gouvènman t ap vin arete, ki jan fè e misye te ta pral pote plent pou mwen men plis ke yon vòlò machin? Se sa di, enbesil la tèlman sòt, ou gen yon radyo ki kouvri tout peyi a, li di w on sal, se yon bagay mikwòb, idyo a. Epi pandan se tan li te ladan l, li te ba l lavi, li t ap pèmèt pitit lekòl li peye, lekòl pitit li peye, li pèmèt li manje. Idyo a tèlman sòt wi, menm sa k ap fè l viv la l kritike l. Pandan se tan m gen yon posiblite pou m fè 1 milyon dola ameriken pa mwa. Lè m te konstwi espas la m pa t fè se pa t yon radyo m te fè, se pa t pou radyo m te fè l non. E si w antre anndan radyo a la, w ap wè de mèb, de bagay ki anndan radyo a, bagay ekstwòdinè wi. Se anviwònman kote radyo a ye a ki transfòme yon zòn mache e bagay wi. E jiska mentnan m ap konstwi radyo a m poko fin konstwi l non. PDG, m ap kite w ale, men se 2 dosye sa ki vin kenbe sitiyasyon an. E lè misye al tante bagay lan, sa moun yo bezwen retni. Jan dam nan pale, paske youn nan bagay dam nan di ki kon ti kras moun mal entèprete li oubyen mal konprann, se paske li di ke lajan, bon, m pral fè n tande yon ekstrè talè tou, paske gen 3 bagay li di ki pa fin kòrèk, paske mwen menm sa m verifye l, Rony rantre isi depi an jiyè, an jen l poko janm retounen an Ayiti. Bon, n ap rete la, men li di ke lè l kòmanse pale avè w sou Facebook, aprè sa gon nimewo telefòn, li fè yon kòl videyo avè w. Kisa bagay sa ye? Premyèman, kòl videyo a pou l ta fè avèk mwen, e m pa sou WhatsApp. M pa sou WhatsApp kite nan 7 57 21 77 la. M pa sou WhatsApp. M pa sou FaceTime. M pa sou anyen. M pa sou Facebook. M pa sou anyen. Tout sa w wè yon moun ap fè sou Facebook, tout se fo. Mwen dekline yo, li pa gen rapò avèk mwen. Si moun nan li menm li pa t gen yon pwoblèm avè l oubyen patwon l pa l ba l lòd pou l detwi m, li pa gen enterè pou l ta rale yon bagay konsa. Ò, lè w gen sa kòm yon enfòmasyon, premye sa w fè, fò w ta rele patwon medya a ki ansyen patwon w lan, pou w ta verifye gen tèl enfòmasyon w gen la a, ou gen dwa toujou bay li. Verifye pou w wè ki verite l gen ladan l. Men kòm li pa jounalis tou, paske gen jounalis, gen kominikatè. Li pa ni youn ni de yo. 102.5 FM, le zénith de la radiodiffusion. Kisa w te ban mwen kòm CV pou m mete w direktè enfòmasyon m? Kisa w te ban mwen kòm CV pou m mete w kòm direktè enfòmasyon m? Paske se nòmal, mwen menm m gen dwa di tèt mwen m pa yon jounalis, m pa yon administratè, m pa yon bagay, men omwen moun mwen pral pran fò m konnen l konpetan. Lè moun nan li menm l ap voye moute li di nenpòtekwa. Li parèt li di w bagay machin. M pa konn se machin li t ap chache pou l vòlè, li pa jwenn machin nan. E m di machin nan, li nan men Patrick Dumornay, chèf maketing Bon Gou. M pa konn si l toujou nan Bon Gou. Èske w konprann? Chèf maketing Bon Gou, m t achte machin nan devan l. Oke? M pa kwè Rony Colin tou, kote m ap pale avèk ou la, m gen pwoblèm machin. Nan entèvansyon w te fè yo, ou pa site moun dirèkteman, men gen moun ki kapab asimile l, yo wè a kiyès w ap pale. Men maten an, gen dè entèvansyon ki vize w dirèkteman e pami yo, se te kesyon BMW an, ke w pote presizyon sou li. Bon, e patwon an, si l ap tande. Non, l ap tande w, m di w li la, li fèk monte, li fèk monte la. Èske l sonje lè mwen menm mwen te ale lotbò a, m te bay 3 kat. M te bay 2 kat American Express. Sa vle di ki pa t gen limit. Yon black kat American Express e plis yon gold kat American Express m te bay. E m te bay yon lòt kat, se te yon debi kat Wells Fargo. M di pran kòb la nan nenpòt kan sa m te achte machin nan pou 104, 104 konbyen mil dola m te achte l. Paske l te la, machin mwen vòlò a, m t al vòlè nan Apollo Motors la. Kounye a yo pa gen mwayen kòman pou yo bay kòb la, te gen difikilte, yo etabli yon sistèm de pèyman mwen. M peye, m peye kòb la. M peye kòb la, machin nan manke tiye m nan mòn a kabrit. Mwen vann machin nan avèk di mòne Patrick. Kote m vòlò machin sa la? Kèl frekansite! Kèl frekansite! E w te la, menm si w vakabon, pòtpawòl ou a ta pale de bagay konsa, w ta dwe di non. Bagay konsa pa gen anyen pou l wè avèk laverite. Paske w te la, lè Rony Colin t ap achte machin nan. E tout moun gade l, yo wè fich de pèyman, modalite de pèyman, se Rony Colin sou li. E se mwen k di l, se mwen k vann li avèk Patrick Dumornay. Paske machin nan te manke tiye m nan mòn a kabrit, mwen kanpe epi m fini. Tankou Roland nan oubyen kòman l rele a. Kòmsi mwen menm m gentan pran kòm konplis. Paske manmzèl, m pa t ba l otorizasyon pou l ranmase kòb sou non m, li pa t janm rankontre m on fwa. E di l ap di l ap pale avèk moun sou rezo sosyo, sou Facebook, m pa konekte Facebook mwen menm, mwen pa ladan l. Mwen evite rezo sosyo. Pa bliye Teriel, m se yon moun ki malad. Kote m ka pran frap sa sou rezo sosyo, tout tenten, tout pawòl k ap di. M branche rezo sosyo, wè lè m fin pale la, kèk la se vye bagay ki gade moun. Paske m fin pale, mwen eklèsi yon bagay m fini. M pa bay anyen regle anyen pou mwen, pou di kèlkeswa sa w te di m fini. Men sof ke m se yon ti pitit sòyèt ki fè anpil efò nan lavi m pou m reyisi. Si m gen 10 kòb yon moun gen pou l ban mwen, ban m 10 kòb mwen. Paske li enpòtan pou mwen, dèt la la lontan, e jodi a m bezwen peye l. Paske si nou milyonè, nou fè kòb nou an mal, nan tiye moun, nan fè asasina, nan kidnapin, nan vòlè kòb Petro Caribe, nan vòlè kòb karavàn, bon mwen ti kòb mwen paske m bezwen l. Fè kòb lan dwòg, m bezwen kòb mwen mwen. Se sa ki enpòtan pou mwen. Patwon yo genyen, yè swa y ap fè tout moun rele m pou nou rezoud pwoblèm nan. M di pa gen pwoblèm non. Depi nou pa pale mwen m p ap pale. Èske pwoblèm nan rezoud? Ou di Si w tan misye ta pale de mwen menm, ou ta prefere voye l ale. Maten an l pale de mwen menm. Kisa w fè pou sa? Epi jodi a la w ap rele tout moun pou rele m pou m pa pale. Ou wè m fè rezèv la, gen bagay m pa di non. M pa pale bon. Premyèman m pa pale de li. M ap raple Patrick Moussiac li anba live la pandan w ap pale la. Antouka, PDG Colin. M pa site non moun non. Non. M pa vle site non moun. Non, m salye misye. L ap swiv mwen la, m wè l fèk monte. M salye. Mèsi bokou Theriel. M ale.